Mezanmi, inèdtan, dezèdtan. Mezanmi, vwazen genlè ban m tout vitès ki gen nan machin nan. Machin nan pa t pou mwen non, depi yè yo vann mèt machin nan vann li, kòm se kle yo te mande m mwen te jis ba w kle a. Donk, sa bon, l ap vann bon mak. Sa y chaje. Oh oh, kounye a tout chaje. Oh oh, laptop toujou. Sa lou. Oh oh. Men l ap vin di m wikenn l ap byen pase. M pral montre l l ap byen pase a wikenn nan. M pa panse l ka vin bon sou mwen la non. M pa konn sa m pare pou li la. Genlè panse kou l te fè m nan l ap fanmi an. Hey, kanpe la! Mwen t al avè l! Voilà. Oh, ban m gade. Oh, mezanmi, gade papye, gade papye. Machin nan. Ki machin sa? Oh oh vwazin, sa w di m ki machin sa? Ou pa konn ki machin? Mezanmi vwazin, pa vin mete m nan kont non, machin nan pa t pou mwen non. Yo te gentan vann machin nan depi yè machin nan fin vann wi, kòm se kle a ou te mande, mwen te jis ba w kle a. Oh vwazin, sa w di m nan? Jan w tande la epi m pa gen tan m ale. M fout touye w vwazin. Chè, manzè di m l ap vin la papa, ban m ranje sa yo menm. Met sa yo byen la menm pou m wè. Manzè vin la manje mete isi la papa. Retire dra sou kabann nan se. La, pou m wè kòman tout bagay fèt la. Ap tann li la papa. Jodi a la samdi. Jodi a wikenn li ye, pral byen pase la patnè. Donk banm ranje sa, ranje sa byen paske mwen pa panse l ka vin bon sou mwen la. Mwen pa konn sa m pare pou li la. Genlè panse kou l te fè m nan l ap vin remèt mwen li, ap bon sou li. Ay. Ok, m poze m la apa. Poze m la, m ap tann li la. M gade si l pa ekri. Oh, li genlè gentan rive. M pa panse l t ap vini non. Cheri, antre. Wi, bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Anfòm? Si, m pa panse w t ap vin ankò non. M te pran ti reta. E pa dat m la, m chita la m ap tann ou non. Ou konnen, m pran ti reta tou piti. Ou bèl wi cheri. Met sa la pou mwen cheri. Met sa la pou ou. Sa k pase, kòman bagay yo ye menm? Mwen anfòm wi, e ou menm? Non, m wè sa, w anfòm cheri, ou byen bèl, anfòm ou wè. Ou konnen. Tout bagay anfòm? Ebyen ok. Ebyen kòm ou sot mache ou pap pran anyen la? Ou pa di m fò, ban m yon ti bagay tou piti. Ah cheri, ou konnen. Kay pou ou, sèvi tèt ou cheri. Bon mwen vin nan kay ou wap di m. Non, anyen fatige w cheri. Kay pou ou bebe. Kay pou ou, fè sa w vle cheri. Ou konprann? Ebyen ok, m ap jwenn tout bagay nan frijidè? W ap jwenn tout bagay nèt, ji, byè, bebida, tout bagay, bagay natirèl. Ou se yon bòs mwen ye. Ebyen ok. Ay wè m cheri. Mete w alèz bebe. Ay. Gade si m ta byen pase. Konnen l ap vin bon sou mwen la tou. Ap konn jòj nèg chili a vin bay biyè. Cheri men ni wi. Oh, e pa fòt mwen, m pa t ap bwè non. Oh, kòman pou m pa bwè, w pa bwè a? Ah, cheri, m pa t sou sa non. Men ni. Goute kanmenm. Gad mwen goute m reziye m wi. An palan de sa, w konnen pòt gason nèg Chili, pòt gade pa fèmen. Kèk fanm ou genyen k ap vin non? Non cheri, kenbe mwen pou okipe w, kenbe mwen pou okipe w. Mwen pou okipe w cheri, tout bagay anfòm. Ay. Cheri, jan sou ti tèt vire. Ah wi, sa pou tèt ou vire. Fò ti lage kò. Kouche la. Cheri, cheri. Ah bon, mwen sou tenten an. Ah bon, valiz. Oh, oh. Hey, bon mak. Sa y chaje. Oh, oh, li a tout chaje. Oh, oh, laptop toujou. Sa lou. Kote yo pou li la? W ap bon sou mwen. Oh, oh, telefòn. Oh, oh, jump. Oh, oh. Oh, oh, tout ap, oh, oh, tenis. Tout ap bon pou mwen. Sou li. Sa konnen te lè l te vin pran piyay la. Zipe non bagay. Ale. Kote? Oh, oh. Ah, ou te vin pran piyay. M ta mete pye m sou kou l. Sendenden atè a wi. Ou p ap leve atè a? Leve non grimas. Te vin pran piyay. Leve! Gade. Leve! Te vin pran piyay. Fè rapid leve mwen. Oh oh. Pran pran tete w mete w deyò mwen. Te w ale mwen. An m retire sa. Te vin pran piyay. Sa sou te touye m la. Sa m fè pou e sa nou vin regle nan Chili. Bann limena Chili sa yo. N pran, n pran piyay kay blòdè. Te konnen blòdè Chili. Nunca más nou p ap fè sa ankò. Mesye, manke bon sou mwen la men m te pare pou li tou, m te pare pou li tou. M manje ba yo la. E vre, de laptop mwen m gen la, l te vin pran yo, men wi bèl tenis pou l t al bay mari l. E vre, e piyay. Laptop m achte byen chè, li prèske koute m 500 mil peso. Yon tenis m sot achte la, kòmann mwen fè wi pou tenis sa. Sou entènèt m achte tenis lan wi. Tenten. Laptop sa, gad yon laptop. Gad yon laptop konsa, byen chè. Te vin pran piyay. Chili bay piyay, e sa. Vin bwè byè, vin pran plezi. Toujou fòkè, man. Oh. Gen la konnen. Apèn m ap pale de ou la menm. Poze, poze. Poze, vrèman. A gen menm. Nou la, n ap swiv. Sa k ap fèt, frè? Monchè, yon fanm bay kou la, men. Ou konnen vwazin ki rete lòt bò a? Kyèt, e pa gwo madanm nan? Ah. Te mesye fòkè, blag w ap fè oubyen ke w bal kòman? Ou leve men w sou li, men. Li kraze m vwazin sa, m fout l yon kle machin. Bon, m ba yon kle machin k ap mennen nan moman an la. Si w pa gen kle machin, ou al anba. Di m kijan, men. Ou gen machin, pa achte machin, frè. A men depi w bay kle machin nan, ou pa bezwen achte machin nan. Kòman sa menm? M fout vwazin nan yon kle machin. Ou konnen toutan m ap mande vwazin nan renmen, li pa janm vle. Kounye a la, sa m fè? Ou konnen vwazin nan gen mari, men. A men se sa m di, kounye a m di m pral pati. Kounye a menm kote m di l m pral pati a, kounye a m di l m ap bay yon kle machin. M ap bay, kounye a m mande l, m di m ap bay machin mwen an. Kounye a nan bay machin nan, l asèpte pou m bay machin nan. Ok. Kounye a m. Fout kle, tout bagay fèt. Jan, ou konnen jan. Men l ap vini, men l ap vini. Men l ap vini. Men kache w tou, men m ap bon sou li. Talè. Bon sou li wi. Ah monchè, bon m di w, depi m di w m ap bon. M al kache dèyè machin nan pou m atire. Ya. Ale monchè. Men jan m konnen m renmen vwazin sa mesye. Jessica. Bonsoir. Kòman w ye? Mwen byen. Mezanmi, sa fè lontan wi nou pa wè. Vrèman wi, m pa sòti. Konsa menm Jessica, m panse w ta fè yon ti anbrase m Jessica. Ah ok. Ti kanpe la pou nou pale Jinè. E vre, m tèlman m ti prese wi. Bon men, gade pa di m konsa se paske m t ap mennen men ou pran zòn nan, ou kite zòn nan, ou imilye zòn nan konsa. Non e pa sa, e pa pou sa. M jis fè yon ti rantre tèt mwen paske nou twò pa bo deyò a. Jinè, ban m di w byen. Sa vle di ou pap janm ban m chans lan menm nan vi w? M pa ka ban nou chans lan, chak moun m bay chans se kou m pran. Men eseye ansanm avè m cheri, eseye ansanm avè m. Nou tout se menm nou ye, m pa pran kou ankò. M pran kou nan yon bous, m pran kou nan kle machin, m pa pran kou ankò. M pa ladan. Nou toujou pran pòz nou serye poutan e ba m pa ladan. Moun ki renmen w lan, ban m di w, moun ki renmen w lan, ou pa janm vle fè yon bagay serye ansanm avèk li. Men w pa konn moun ki renmen w lan, ni moun ki renmen w lan, ni moun ki pa lan, tout ba w menm pawòl la, bèl pawòl. Konbyen tan m genyen depi m ap file w? Se pa tan non, ou ka vle reyalize yon bagay, ou chèche reyalize li, e pa tan non kote. Gen moun toutan l pa koupe w oubyen l pa fè sa l ap fè a, l p ap kite w anpè non. Men Ginette, mwen kisa w vle m fè pou m genyen w? Ou pa bezwen fè anyen, m ale. M pa ka ret pale anpil, m ale. Ou pa bezwen fè anyen paske ni moun ki renmen w lan, ni moun ki pa renmen w lan, yo ba w menm pawòl la. Kounye a pawòl yo konfonn, ou pa konn kiyès pou pran, nan pa konn kiyès la w pran. Dakò, m ap reziye mwen. Ok. Mwen di yon gwo kout bonswa, bonjou a tout moun k ap gade Lolo. M salye nou tout ak gwo On gwo salitasyon pou nou tout. Sèl sa m ap mande nou, rann nou yon ti sèvis, abòne a chanèl la, like paj la, epi share li. Sitou pou ou pa vle abòne. M wè w menm. L ap fè sa kounya.